Lè w panse tout bagay fini, epi w pral tonbe sou mèvèy sa. Waw! M santi m kontan jan ekspresyon an di l, yon pèp ki san kilti se yon pèp ki san rasin. Ayisyen sa a debake nan peyi moun yo, li pran fanm e non sèlman sa tou, li pote kilti peyi Dayiti ale. Frè e sè byeneme, se konprann nou pa konprann wi, koze misye fè la a, antouka, m pral eksplike w. Nan peyi Dayiti, se lè gran ri pran dife, ou pral konnen ki valè kokobe k te gen ladan l, jan ti pwovèb kreyòl la di l. Zen, Rony Colin, Patrick Montisiac, plis Bob C, bagay yo konplike frèzesè. Men, nan deklarasyon Bob C fè maten an, gen de bagay pou konprann. E m pral eksplike w wi, ou mèt rete la. Monchè, gen de nèg w ap gade fason yo pran bal nan lavi, ou wè se nan bouch tou lanmò yo pase epi yo resisite. Frè e sè byeneme, nou sonje nou dènyeman la, pandan Babekyou wè sa m di w la t al asiste yon ti match nan Site Solèy epi l te pran bal. Adje lavi sa o. Ebyen, Babekyou montre ki kote l te pran bal la e ki kote bal la pase. Frè e sè, imajine w pou pran yon bal nan lestomak, li pase tou pre kè w. Hey, ou pa mouri. Monchè, m pa kache di w, moun tankou w se tou ajenou w ta sipoze ap mache devan Bondye wi. Men, m pral fè w wè imaj yo. Mwen envite w rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w, rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire, san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abone. E mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la e kont sa ki se te An ti bonòm ka plen kay. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se limyè. Ann pati krik krak pou nouvo kont ke nou genyen. Mwen rele Henri Campa, pwofesyon mwen an nan non m. Mwen rele Henri Campa e pwofesyon mwen an nan non m. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini. Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen jan n ap gade videyo sa tou, jenn gason sa debake nan peyi moun yo, se pa de ak twa mèvèy li pa fè. Jan nou konn souvan ap gade l sou rezo sosyal yo, lè yon Endyen ap fè maryaj, s on bagay ki ekstraòdinè, tout sa k ap fè maryaj la, kit se avèk on lòt Endyen l t ap marye, oubyen se avèk yon lòt nasyon, w ap toujou wè yo prime kilti yo a. Paske nou konnen klè, yon pèp ki san kilti, se yon pèp ki san rasin. E pa bò isit, hee, nou ka gen tout bagay men sof kilti. Bagay la konplike. Ebyen, pandan maryaj sa, frèzesè byeneme, pastè fin beni maryaj, gade non fin je déclare mari et femme, nou konn bagay yo deja. Jiskaske lamò nou se pati sa yo m pi renmen nan maryaj, jiskaske lamò nou separe. Mande ki lamò k pral separe w la, ou poko konnen paske w pa konn a ki stil de lanmò w pral kwaze sou chimen w. Èske n konprann frèzesè? Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, maryaj fin selebre. Souvan nou menm kretyen, lè maryaj yo fin fèt nan legliz, gon jan nou debake nan sal resepsyon an, gade nou se ti mizik, Quel est cet amour que je ne comprends pas? Ou wè sa m di w la? Se ti mizik kretyen. Men mwen papi, m rapwoche pi pre w. You understand? Vwala. Donk, men, pa gen okenn bagay vre ki make moman an. Nou soti legliz, nou fè ti bo epi gade nou vini, e pran manje, fè diskou, epi tout moun antre lakay yo, se fini. Men, nan pran bagay ki bèl konsa, lè ke ou fin marye a, Epi lè w soti, gon bagay ou jwenn nan kilti lakay ou, epi nou prepare yon bèl fèt kote n ap danse, n ap pran plezi nou. Paske si nou di se marye nou pral marye, n ap ini nou. Donk nan jou sa a, nou ka fè sa nou vle, sa n pi pito, fè sa n renmen. Men pa bò isit, frè e sè byeneme, nou kapab wè pwòp kilti nou. A chak fwa nou rive yon kote, oubyen yon kretyen swa bat tanbou, gen de chante w ap chante, yo di w ou gen lwa w dis ou dat. Tandike bagay la se kilti nou ye l nan nou deja. Donk, menm nou menm ankò ki Ayisyen, men n ap rejte kilti nou pandan n ap eseye ranmase yon lòt. Nou se Ayisyen epi nou etranje nan pwòp peyi nou, nou etranje nan pwòp kò nou. Nou de tranzit, n ap pase, nou prale. Mais c'est quoi l'histoire? Donk, frè e sè byeneme, m pa konn si misye se nèg Leyogàn, men m pa kache di w, misye fè mèvèy nan maryaj la wi. Moun danse, moun kontan, moun pran plezi. E menm si w tande yon Ayisyen zuzu pase tout zuzu k gen sou latè, depi tanbou fè banm, ou pa ka pa danse. Ou ka pa leve pye w, men gade non, ritm kadyak la ap chanje, kè ap bat yon lòt fason, frè e sè. Ann swiv bèl mouvman sa. Covid ready today. Y'all COVID 9911 ready. M santi m kontan paske a chak fwa yon Ayisyen rive nan yon lòt peyi, li bay yon prestasyon konsa, m pa kache di w li make moman. Konbyen fwa yon vibe pozitif konsa konn vin jwenn peyi Dayiti? Se toujou yo ap depòte nou, yo ap pase nou mizè, yo ap kouri dèyè nou, yo ap bat nou, yo ap touye nou, etc. Lè nou rive nan peyi moun yo tou, se toujou n ap fè salòp, n ap fè tenten, n ap fè tout sa k pa bon, pa respekte lwa, etc. Men Ayisyen sa ki debake lòtbò a, ki fin marye epi l rale tanbou li pou yon bann rara. Frè e sè byeneme, nou pako konn feeling ki genyen lè rara ap pase 9 dizè diswa epi w te nan kabann ou pou ou sote pye atè, ou vin monte sou tèt mi pou w gade jan rara ap defile, pou w gade bèl mouvman nan rara. Gen rara k bèl wi. Si n pa fè eksperyans lan se pa mwen men mwen tout sa ki gen rapò ak kilti m mwen renmen l paske si m di m se pèp frè e sè gen 3 etap depi w wè ou pa jwenn yo ebyen pèp sa l ap efase pèp sa p ap egziste ankò gen sa ki rele meurtre intellectuel. Meurtre intellectuel la sa vle di ou s on pèp men ou pa gon istwa. Nou pa janm f on bagay ki make lemond. Wi, m ka konprann ke nou te fè batay de Vertières, you understand, men ki kote sa pase? Jounen jodi a gad nan sitiyasyon n ap viv. Donk, pati sa, nou pa janm pran tèt nou pou n kenbe, pou n travay trè di, pou n toujou fè fyète nou devan tout mond lan, e non sèlman sa tou, zansèt nou yo ki te batay, ki te gon kilti a, tout kote nou pase, nou pase avè l, paske sa te pèmèt nou pran lendepandans. Èske n konprann, frè e sè? Nou pa janm fè yon bagay, pa janm gon envansyon ki soti ann Ayiti. Se toujou entèl ki fè tèl bagay, tèl peyi ki fè tèl bagay. Nou pa janm fè anyen e nou pa gen kapasite tou pou n fè anyen. Nou san kilti, nou san fòlklò. Gade non, relijyon nou yo, yo di w konsa, se sòsèlri. Konprann byen wi frè e sè, relijyon nou yo di w se sòsèlri. Men sa pa sipoze fèt, paske chak nasyon sipoze gen listwa li, fò l gen kapasite pou l fè yon bagay, fò l gen kilti, fò l gen fòlklò, fò l gen relijyon li nòmalman, epi fò l gen lang li. Ò, jounen jodi a, frè e sè, nou nan yon batay, wi, ki lang ki lang ofisyèl? Yo fè w konprann ke fransè se yon lang ofisyèl. Mwen, m ap toujou di manti, Ayisyen pa pale fransè, frè e sè. Seryezman, Ayisyen pa pale fransè. Pandan sa nou genyen ki se kreyòl, n ap minimize l, n ap pouse l, n ap voye l jete, tanzantan n ap try pou nou fè l disparèt, epi nou espere ke nou se yon pèp. Non, sa se premye etap ki pwouve ke n ap efase, nou p ap egziste ankò antanke pèp lè ke n ap mouri entelektyèlman palan. Gen sa ki rele meurtre moral, frè e sè. Sa nou sipoze byen konprann li. Ou vin rive yon moman ou pa ka deside ni sa ki byen pou ou, ni sa ki mal pou ou. Sa vle di, tout sa yo ba w, ou pran. Jan ti pwovèb kreyòl la di, vyann bay pa konn gen zo. Nan lakou lakay pa m, ou ta oze w repete yon bagay konsa, kòman vyann bay pa konn gen zo a? Si yon moun ap ba w yon bagay, se pou l ba w yon bagay ki bon. Men tou, fò w travay pou sanble ak bagay ki bon an, paske se lajan al kay lajan. Si w pa gen lajan, èske w prale nan yon bank, frè e sè, ou pa posede anyen, yo ap prete w yon sòm kòb? Non, yo p ap janm fè yon bagay konsa, yo pa fou. W ap wè, moun yo bay lajan labank lan, se paske li yo wè l gon minimòm. Li pral a divès papye tè, ebyen yo ap wè, si l ta rive yon moman l pa ka peye, yo ap ka sezi tè a, ebyen lajan sa a ak tout enterè l, si yo pran tè a, l ap kapab peye. Pa gen anyen k vini gratis. Pa nan, pa gen kesyon wi, vyann bay pa konn gen zo. Fò travay trè di pou moun pa, pou pa janm repete mo sa. Kòman vyann bay pa konn gen zo? Sa vle di se nenpòt sa moun nan jwenn, li just lage l nan men w, li just ba ou l, li mèt son fatra l ba ou l, ou di l mèsi bokou, ou pran l sou pretèks vyann bay pa konn gen zo. Ebyen, depi w rive nan moman sa, ou pa ka deside sa ki byen ak sa ki mal pou ou, ebyen ou kòmanse efase. Ou pa ka pran desizyon konsènan sa k ap bon pou ou, ebyen ou kòmanse pa egziste. Ou pa ka panse. Non sèlman sa tou, se moun k ap pase w lòd, se yo k ap ba ou konsantman moral. Èske w konprann sa m di w la? Se yo menm ki vini ki di w fòk eleksyon fèt tèl dat, n ap vin avèk tan kantite manje pou pèp ou a, se yo k ap panse pou ou, donk ou pa gen sa lakay ou ankò paske ou gentan mouri moralman, ou pa ka reflechi ankò. Donk tout aksyon k ap poze, ebyen se yo menm ki pou pase w lòd, epi sa k pase, epi pou poze aksyon an, frè e sè. E se sa nou wè k ap fè nan peyi nou. Se sa nou wè. Donk, apa Claude Joseph jan l di l la, l di w li pa gen lòd l ap pran nan men Repiblik Dominikèn. Fòk Ariel Henry met kanson l nan tay li pou l fè travay li gen pou l fè a. Paske ou pa gen lòd pou w ap pran nan men lòt peyi a. E si w wè w ap pran lòd se paske ou gentan mouri moralman, ou pa ka reflechi, ou pa ka fè anyen, ou pa ka deside anyen. Donk, avèk dosye konstriksyon kanal irigasyon sou rivyè Masak la, di egzakteman ki kote w dwe fè, ou pa gen lòd pou w ap pran nan men moun. Depi w wè w wè se nan kafou sa w rive, ou pa menm bezwen di w se pèp, ou pa menm bezwen di w se yon nasyon, w ap disparèt, ou p ap egziste ankò. Kòman w te ka konprann, frè e sè byeneme, pou jounen jodi a ou nwa, epi w tande lòt la di w konsa, o wi, l ap fè biznis, o wi, e biznis l ap fè, dechouke blak. Ki blak w ap dechouke a? Sa vle di, w ap try pou sanble ak yon lòt ke w pa ye. Non, konbyen fwa w konn wè blanch lan, moun ki gen koulè a, ap try pou li sanble ansanm ak ou? Jamè, okontrè, li konn ap fè de videyo, l montre w ke l woule nan labou, li se dis, li se dat, epi l di w men ou. E imilye l imilye w pito. Kounye a la, pou w al achte yon seri de pwodui pou brase, pou di ou pral dechouke. Dechouke kiyès? Menm ou menm ankò w ap dechouke pwòp tèt ou. Frè e sè byeneme, se disparèt n ap disparèt wi. Donk, Ayisyen sa w ap fè travay sa, se bèl bagay, se gwo koze, nou gen bon bagay lakay nou. Men, chak lè n rive yon kote, se toujou mal la, mal la, Ayisyen ap kouri, Ayisyen ap imigre, Ayisyen dis, Ayisyen dat. Men, sa, ou p ap wè anpil moun pale de li. Men mwen menm Fouco, jan ke m toujou renmen di nou l, depi se bagay ki gen rapò a kilti, depi se bagay k ap pèmèt yo wè nou, depi se bagay kòmsi ki pozitif ke nou poze, mwen menm m ap toujou la pou m pale l e pou m fè popilasyon an konprann anplè sa genyen. Egzakteman. Donk, frè e sè byeneme, twazyèm etap ki pwouve ke lè yon pèp ap disparèt, twazyèm etap la, frè e sè, se meurtre fizik. E sa deja fèt pou Endyen ki te ann Amerik yo, pou aborijèn nan peyi Ostrali, pou nwa yo an Libi, e pou pèp nwa an jeneral. Nou gen peyi nou, nou gen kilti nou, nou gen koulè nou men n pa santi nou alèz ladan. Woy, poukisa Bondye te fè m koulè sa? Poukisa se pa tèl bagay? Poukisa se sa? Poukisa se sa? Donk, e nou kapab wè, nan jou ki te pase yo, frè e sè, gon seri de kout peny blak te konn pran, nou, blanch yo jalou! E se paske yo jalou, yo tchway, yo tchway, yo kreye yon mwayen pou fè w rayi koulè w la, pou fè w rayi ten cheve w. Èske w konprann? Donk, nan jou ki te pase yo, gon seri de kout peny n ap pran ansanm avè cheve nou. Pa bliye cheve nou strong, cheve a di nan tèt nou. Donk, sa ki pase, lè w pran kout peny nan, cheve a ret anlè l fè yon bèl afwo. E li, èske li menm li ka fè l? Li pa ka fè l. Li ta renmen fè l, li pa ka fè l. Gon seri de stil penyen blak la ap fè, blanch lan pa ka fè l a cheve l. Li vin jalou. Kounya sa l fè, li di w konsa bagay sa twò rèd nan tèt ou, li tchway li fout ou pèmanant. Oubyen l di w, mare tèt ou, pa gen dwa ap mache a bèl cheve w, gade non, w ap fè bèl kout peny, talè w al atire nèg, li fè w mare tèt ou. Èske w konprann frè e sè? Epi l menm pa l la toujou lage pa l la, gade non, l ap file men l anba cheve. Pa nou an pou nou yo fè nou pa renmen l ankò. Èske n konprann frè e sè kòman n ap mouri moralman an? E kote bagay la tris medam, matmwazèl e mesye, nan jou ki te pase yo te konn ap joure blak la, gad gwosè bouch ou, ou pa ou lèd ak bouch sa etc. Jounen jodi a kisa nou wè ki fèt? Ou pa wè tout blanch gade nou se al kay doktè foure epeng nan bouch yo ap fè po bouch yo gonfle. Yo santi yo raz avè bouch raz la tou. Menm jan yo raz la, bouch la raz tou. Men w ap wè kòman yo ap fè foli dèyè blak paske natirèlman blak la gon bèl bouch frè e sè. E dènyèman m gon amerikèn k ap eksplike m lè blak la ap fon ti bo pa anba pou li, li santi bagay la byen detire paske lè l pral lage li fè gen bouch ki pou kenbe l. Nou konprann frè e sè, gen bouch ki pou kenbe l. Men kòman w te ka konprann nou menm ankò n ap dechouke blak, nou menm ankò n ap dechouke blak, nou nan pwòp peyi nou men n ap pete kouri, nou se pasaje. Donk, lè jan de aksyon sa yo poze, donk se a felisite. Paske se sa k fè nou pèp. Toutotan kòmsi sa ki pi piti a nou wè se li n ap inyore, n ap voye jete, n ap chache gwo bagay, fè gwo defi, etsetera. Pou nou kapab epate lemond, se pa sa k pral epate l. Donk, ki sa k fè w wè lè w rive yon kote ou ka di sa s on chinwa? Ki sa k fè w wè lè w rive yon kote ou ka di sa se yon ameriken, sa s on endyen? Se akoz de kilti li, jan l parèt, jan l ap lapriyè, ou di ha, sa a s on mizilman. W ap tou wè l konsa. Men ki sa k ap di w lè w rive yon kote sa s on ayisyen? Non, frè e sè byeneme, ann repanse bagay yo. Antouka, bravo frè m, bèl maryaj, bèl bèl maryaj, m trè kontan. Donk, frè e sè byeneme, toutotan nou kapab pote kilti nou ale yon lòt kote, e nou gon si bèl kilti, men malerezman, yo tèlman fè vye bagay, yo try pou yo fè nou bliye menm pwòp istwa nou, epi yon pèp ki pa konn istwa l, li kondane pou l reviv li. E sa w wè k ap pase pa bò isit la, se reviv n ap reviv sa ki te pase yo. Donk jiskaprezan nou kapab swiv ke nou toujou an esklavaj. Chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Medam, matmwazèl e mesye, jan nou te kapab swiv maten an la, gwo bif ant pwopriyetè ak pwopriyetè, e non sèlman sa tou, moun k ap travay, k ap kase met nan men lòt, etsetera. Men, frè e sè, ou konnen pa bò isit, kote bagay la ye a nou menm, se la nou mete l. Men an pasan, bon m sou landjèz anpil, m pa t janm panse si w te landjèz konsa non. Non, gen de bagay yon moun di w, frè e sè, franchman, e bagay pou ta batay ansanm ak li wi. Gon jan moun ap antre nan ou, l ap di w pa kote w rete, etsetera. Donk, toutotan w ka try pou leve nivo a, men frè e sè, fò m di nou, Kwadèboukè a fout sal vre wi. Non, Kwadèboukè a sal. Lè w ap pase devan radyo a mezanmi, li sal vre wi! A e pa manti non! Non! Paske dèfwa m ap mande, se pa sèlman pou majistra non, se pou tout chèf nan peyi Dayiti. Dèfwa m ap mande yo èske yo retire je yo, yo mete l nan dèyè yo epi sa ki nan dèyè a yo flanke l nan plas je a. Sensèman. Bon m eksplike nou. Paske dèfwa w konn ap gade yon komin, pa gen okenn estrikti mezanmi. Fatra, dlo santi! Donk, ou konn wè frèzesè, lè yon moun ap vann Kwabosal, sa vle di, sistèm moun nan vin abitye avè l. Chèf la abitye fatra, li viv avè l. Donk, gen de kote ou wè moun ap dirije, eta l ye fatra k genyen. Franchman, w ap mande èske anba kabann lakay li janm bale wi. Non, sensèman, èske se lajan ki fè mesye yo avèg konsa oubyen se espere yo pa t espere nan yon nivo? M pa kwè sa. Gon jan peyi a sal, gon jan nèg yo sou vòlè, gon jan yo pap regle anyen k serye, gon jan w wè fatra fè kenken. Paske wi n ap moti, wi n ap mobilize popilasyon an pou l pa fè sesi, pou l pa fè sela, men egzanp lan se chèf la k pou trase l, peu enpòt. Men lè w ap gade yon komin ki tèlman gen fatra, labou, pousyè, pa gen wout, Kwadèboukè frè se sè, lapli fin tonbe a 5 è nan maten. A 7 è, w ap pran machin pou w ale lekòl oubyen pou w al travay, pousyè anvayi w. Lapli fenk sot tonbe. Sa vle di tèlman machin gentan pase, atè a gentan vin seche epi pousyè ankò. Jounen jodi a yo pyese yon wout, demen maten ankò l kraze. Pa janm gon bon plan vre. Donk, eseye konprann non, ou te kapab di, zòn nan se plèn, se kote k gen anpil dlo, donk nèg yo te ka try gade non monte yon bon pwojè, fè bon wout, mete bon ti gazon etsetera, fè plèn nan nice, gen anpil pye mango, sa pèmèt ou respire, men, konprann byen medam, matmwazèl e mesye, nèg yo se salòp yo salòp menm. Epi tou, Gen de moun, fò m di nou l klè, gon fason nou wè moun nan fè kanpay, gon fason nou wè l mache, gen de, gon seri de biznis li gen anndan peyi a. Ou wè devan biznis lan pa janm bale, sa pa janm pentire. Konprann byen wi, sa gen gwo konsekans wi frè e sè. Biznis lan pa janm bale, toujou gen pil fatra devan l. Lè ke w parèt devan biznis la, ou pa anvi rete paske l sanble yon simityè. Pa nenpòt simityè non, simityè Pòtoprens. Bagay la sal, li sanble a palan. Donk, e pa menm moun pou chwazi al vote, li pral pote yon chanjman. Paske chanjman se nan ou l ye, se ou menm ki pou chanje dabò. Pa panse yon chèf nan peyi Dayiti pral di moun oubyen pral fòse moun pou bale, pou benyen etc. Paske li menm li deja pa renmen benyen, lakay pa l plen fatra. Li pa gen tan e l alèz ak fatra. Donk si nou wè moun nan lè l ap fè kanpay gon seri de biznis li genyen, eta yo ye yo pa janm pentire yo sal pase peny ti dan kay bèlmè. Donk frè e sè byeneme, gon fason pou nou konpòte nou. Nou di en en, moun sa se pa anyen k serye l ap vin fè paske si l gon biznis li nan eta sa, èske l ka pote on chanjman? Lapwòpte se gwo koze wi frè e sè. Lapwòpte se gwo gwo koze. Epitou, dezyèm bagay pou konprann, se lè Bòb se lage bonm sa pou l di w konsa wi, konpè a te pran BMW. Bon, Pa bor isit lè m di nou Ayiti se la repiblik dè koken an, se la repiblik dè koken pou tout bon. Bon m eksplike nou frè e sè. Nou konnen gon aksyon konsa ki poze. Kounya la pou moun sa ankò pral poze kandida nan boul figi nou pou l vin chèf. E tandike l te vòlè. Nan gran peyi sa pap janm fèt. Kòman pou l vin chèf tandike l te vòlè? Men nenpòt vòlè ka vin chèf. Non frè e sè byeneme. Ede m konprann pa gen kesyon wi se politik k ap fèt etsetera. Si l konsa, moun sa plas li pa gen dwa gade non nan tèt meri. Moun sa pa gen dwa chèf. Ebyen se youn nan bagay tou ki fè w konprann pa bò isit, majistra pa gen okenn pouvwa, komisè a pa gen okenn pouvwa. Donk depite a depite avèk senatè se li k jwe wòl majistra. Paske ou pa ka majistra yon komin, ou pa gen kontwòl komin nan. Ou pa ka majistra yon komin epi tèlman gen gang nan peyi a, yo ap chèche w pami gang yo, yo pa ka fè diferans. Paske nou tout se gang, nou tout se vòlè. Sa pa fè sans. Lè w pran yon komin antanke Pòtoprens, frèzesè. Non, franchman, si w di chèf, si w di w chèf nan komin sa, si w di w se majistra, majistra kisa? Majistra gang yo? Aye la tèlman gen gang, donk ou son gang tou. Son bagay ki osi senp. Gon kote w al chwazi chèf ebyen, frèzesè, ou deja konnen w ap sanble a sa k ap pase nan zòn nan, si w pa ka met lòd. Ou al majistra Kwadèboukè, ou pa ka pa salòp. Eta komin sa. Pousyè etsetera. Donk pou pa salòp, pou pot, pou vini pou fon diferans, donk biznis ou deja gen yo fò deja kòmanse ap pwòpte yo. Epi moun ap wè kèt ou diferan. Wout ki pase devan biznis ou an, menm si se pa leta ki fè l, monchè w ay gade non pou w amelyore l. Se pa oblije leta, leta toutan, tandike n ap fout manje lajan leta. Nou gen pouvwa, nou gen lajan, nou gen gwo kontak, gon pakèt bagay nou ka fè. Men, sa nou wè sèlman se foure men nou epi antre nan pòch nou. Sa sèlman. Donk, bagay ipokrizi sa tou fò n manyen kite l nan peyi a. Se pa lè yon bagay fin pase, epi kounye a la, lè bagay la vin gaye, epi kounye a chak moun ap chèche defann tèt yo, ap di entèl ou te fè tèl bagay, ou te vòlè sesi, sa te lage nan tèl bagay. Non, fò n sispann avèk sa yo. Bagay koken sa yo, lè gran ri pran dife kounye a la boum tout moun ap wè, oh entèl se li ki te fè tèl bagay, entèl se li ki te fè tèl bagay. E se sa k ap pase aktyèlman la, e sa toujou pase nan peyi a. Nan jou k ap vini yo la, lè dosye eleksyon, pou bagay koze dechaj, ou pral tande entèl ou se ou ki te fè tèl bagay, se ou ki te achte tèl bagay, e ou menm ki te kenbe flach pou mèsenè yo pou te touye prezidan, men nan ki kote w te nan reyinyon, lè l pral poze kandida, lè lajistis t ap ankete. Nou pat janm pote detay sa yo ale. Son peyi ki bati sou koken. Antouka ti mesye, gen anpil chanjman nou sipoze fè nan peyi a. Frè e sè byeneme, dosye Barbecue a, se pa yon ti bagay ki piti. Jan n ap gade imaj sa, ayy! Ala traka pou lave kay tè papa. W ap gade Barbecue, ki pran bal la, gade byen ki kote l pran l, epi ki pase k al soti pi wo kè li. Donk, sa se moun yo rele ki pase tou prè lanmò a. Donk, frè e sè, sa se sa yo rele pase nan bouch tou lanmò a. Raz tou a. Pase, bal la pase rantre dwat, l al soti dèyè, w ap mouri. Li pase l fè bò kè w tou, w ap mouri. E l flote, e nou kapab wè ki kote l soti. Se pa ti bagay piti non. Antouka, kòm etan done, moun pa konn manke mouri. Non, frè e sè, ou wè m sot di l manke mouri, men moun pa konn manke mouri. Pa mouri pa janm manke moun. Jou a potko rive, donk sa pase se byen. Glwa a Dye. Men, frè e sè, w ap gade imaj la, bagay la te konplike. Non? Donk, kòm etan done sa, sa depan de trajektwa, kote bal la soti, epi l pase, l flote, l antre, epi l soti ankò. Hum! S on bal ka rantre la epi l soti devan, frè e sè. Bon, si moun sa pran w dwat, li vide w atè, ou mouri wi. Lèzòm pa anyen non, frè e sè. Epi n ap bat kò nou konsa, n ap fout peyi a pwoblèm konsa wi. Antouka! Ayiti la République des coquins, qui vivra verra, qui mourra kakara. N ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. Randevou kase nan yon ti tan ki pa two long. Medam, Mesye, bonswa. Se yon plezi yon lòt fwa ankò pou n ansanm pou n prezante w yon pwogram an lang kreyòl ayisyen ki se Randevou Enfo. Se premye sòti nou pou semèn nan. Jodi a se lendi 22 novanm 2021. Donk nou wè ane a ap prèske rive nan bout li. Men plezi a pa chanje, nou kontan pou n ansanm pou n wè aktyalite a. E aktyalite sa ap mennen nou dabò nan peyi Dayiti kote ke nan moman anpil kesyon ap poze sou orijin zam ki nan men gang oubyen gwoup ame ki kontinye ap fè ap simen laterè nan peyi a kote yo kreye yon pakèt kesyon de zòn de non dwa e jiskaprezan Matisan avèk Belè toujou rete yon katye kote ke kout zam toujou ap tire, ebyen se nan moman sa otorite yo arete 3 resòtisan oubyen 3 ameriken dorijin ayisyèn nan ayewopò entènasyonal la. Yves Manuel gen detay depi Pòtoprens. Nan ayewopò Toussaint Louverture, li te anviwon 18 è 30, dcpj ak komisarya ayewopò an, 3 resòtisan ameriken dorijin ayisyèn ki soti Lèzetazini. Moun sa yo se Delva Marc Kerby, Jean Jules Jean Pierre, Boudon Ether. Fòs lòd yo sezi tou 5 zam afe, pami yo yon fizi otomatik AR 15 de kalib 5.56 e 4 pistolè kalib 9 milimèt, selon pòtpawòl Polis Nasyonal la Garry Desrosiers. Mesye sa yo, ki se ameriken dorijin ayisyèn, nan dcpj pou kouwè l ye la, kote yo ap reponn kesyon lapolis jidisyè. Gen yon ankèt ki ouvri tou nan lide pou kapab detèmine destinasyon final zam sa yo. M pa vle antisipe, paske mesye sa yo ankò nan direksyon santral polis jidisyè kote y ap kwizine yo, pou yo kapab gen plis detay e pou ke m konnen egzakteman a ki destinasyon zam sa yo. Lapolis Nasyonal Dayiti an sezi tou 2 bwat katouch 9 milimèt ak yon bwat katouch 5.56. Anplis fizi AR 15 lan, gen yon pistolè Glock Bud 363, yon pistolè Glock BSPB 128, elatriye. Pòtpawòl la pa ekate posiblite pou lapolis ayisyèn ta fè apèl ak koperasyon lapolis ameriken si nesesè, puiske selon sa l di, nèg sa yo se ameriken dorijin ayisyèn. Paralèlman, pòtpawòl Polis Nasyonal Dayiti an konfime liberasyon 2 nan 17 etranje gang 400 Mawozo te kidnape depi mwa oktòb pase a. Nou konfime erezman liberasyon de 2 nan ansanm de moun ke mesye yo te kidnape yo e sekestre, e genyen ankò 16 ki sekestre nan gwoup de gang sa yo ki se 400 Mawozo. Men pou le moman, se yon dosye ki trè sansib, m p ap elabore plis, men n ap kite de preferans estrikti ki amenaje pou sa fè travay yo. Yves Manuel, depi Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Mèsi Yves Manuel. Donk tankou pòtpawòl polis nasyonal la, mesye Garry Desrosiers di, e kesyon ki misyonè sa yo ki nan men gwoup 400 Mawozo a, se yon vin tounen yon kesyon ki trè sansib ke otorite yo toujou ap kenbe, ap manyen avèk pensèt. Efektivman, tankou mesye Desrosiers konfime l, enben gen 2 nan 17 misyonè etranje yo ki toujou, ki jwenn liberasyon yo, donk rès yo toujou anba men gwoup 400 Mawozo. Korespondan nou Masiado Vilmé te al fè yon kout pye nan Titanyen, nan zòn kote ke misyonè sa yo te konn travay, pou l te jwenn reyaksyon, men sa te difisil, l ap di nou sa l jwenn. Malgre Lapolis Nasyonal nan peyi Dayiti atravè Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, konfime pandan wikenn nan liberasyon 2 pami 17 misyonè ki anba men kidnapè depi plis pase 30 jou. Toutfwa, pèsonn moun nan misyon CAM Etazini ak CAM Kanada pa dakò pale sou dosye sa. Sa n repete aprè plizyè tantativ Lavwadlamerik fè pou konnen kijan eta sante libere yo ye e pou te chache tou limyè sou rimè ki ta fè kwè gen yon Ayisyen ki te avèk misyonè yo. Malerezman, tantativ yo te anven. Toutfwa, abitan nan lokalite Ti Tanyen ki pa t dakò pale nan mikwo ak devan kamera nou tou, swete kidnapè yo libere san kondisyon tout misyonè yo. Nou dwe di w tou, malgre jefò fòs de lòd yo nan peyi Dayiti, sa pa anpeche moun tande bri bal k ap chante nan direksyon nò ak direksyon sid kapital peyi a. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik. Mèsi Masiado Vilmé. E tankou korespondan nou, nouvèl ki soti nan Pòtoprens, korespondan nou fè nou konnen, enben, kidnaping nan, li bese, ou pa tande anpil, anpil, anpil zak kidnaping, men toujou gen pwoblèm gaz, toujou gen pwoblèm vyolans, paske anpil kout zam toujou ap tire nan zòn Bèlè e Matisan toujou rete yon pasaj periye kote ke li difisil pou yon moun pase Matisan, e menm nouvèl yo fè konnen ke ou kapab pase Matisan, w ap wè kadav. Donk, yon sitiyasyon ki toujou rete konplike. N ap kite aktyalite a nan peyi Dayiti pou n pale de eleksyon nan Venezyela. Enben, se viktwa pati sosyalis ki o pouvwa, donk pati prezidan Nicolas Maduro a ki ranpòte yon gwo viktwa elektoral. Serge Rodriguez ap di nou plis. Responsab elektoral nan Venezuela deja konte anviwon 90 pousan nan bilten vòt yo e yo deklare ke kandida Pati Sosyalis ki sou pouvwa a kounye a ranpòte yon kokenn viktwa nan eleksyon jeneral ki dewoule nan peyi Amerik di Sid la dimanch 21 novanm 2021 e se pou la premyè fwa ke gouvènman Prezidan Nicolas Maduro ap dirije a kite kandida gwo pati nan opozisyon an patisipe nan skriten an. Pedro Calzadilla se prezidan Konsèy Elektoral Venezuela a. Con una transmisión del 90.21%. Nou deja konte 90,21 pousan nan bilten yo, e to patisipasyon an te rive nan 41,80 pousan. Sa vle di 8 151 793 elektè te pran pa nan vòt la. Mèsi. De las 24 entidades federales del país, el gran polo patriótico, las fuerzas revolucionarias, hemos ganado 21, Nicolas Maduro se prezidan Venezuela. Sou 24 antite ki egziste nan peyi a, Gran Pòl Patriyotik la, fòs revolisyonè yo ranpòte 21 ladan yo, pami yo yon viktwa nan kapital Repiblik Bolivaryèn nan, Karakas. 21 viktwa sou 24 se yon bon triyonf, yon bon viktwa e yon bon rekòt. Anplis de sa, lokatè Palè Miraflores la di li konsidere rezilta preliminè yo kòm yon viktwa eklatan nan eleksyon an ki te mete gwo machin elektoral gouvènman an bab pou bab ak yon blòk opozisyon divize. Eleksyon sa a te dewoule anba gwo siveyans obsèvatè entènasyonal, kidonk te genyen 130 obsèvatè entènasyonal antou e pifò ladan yo te soti nan Kominote Ewopeyèn nan e yo t ap mache toupatou nan peyi Amerik di Sid la pou detèmine si eleksyon yo te lib e onèt, si medya yo te jwenn aksè fasilman oubyen si yo te diskalifye sèten kandida. Prezans tout ofisyèl etranje sa yo antre nan kad demach pou kore konfyans moun nan sistèm elektoral peyi a, yon sistèm ki pa gen bon renome depi lontan. Men kanmenm, to patisipasyon an te toujou ba. Gen yon total 70 200 kandida ki te patisipe nan eleksyon dimanch 21 novanm nan pou 3082 pòs elektif nan Repiblik Bolivaryèn nan. Pami yo 23 plas gouvènè, 335 pòs majistra, 253 manm lejislati eta yo, mete ak 2471 konseye minisipal. Serge Rodriguez, Lavwadlamerik, Washington. No tiene por qué venir a nuestro país observadores. Mèsi Serge Rodriguez. Te gen eleksyon tou nan yon lòt peyi nan Amerik di Sid la, n ap pale de Chili, kote ke yon palmantè konsèvatè ki gen tandans defann diktati nan Chili ak yon ansyen lidè manifestasyon etidyan, enben yo pral fè fas youn ak lòt nan eleksyon prezidansyèl yo, nan, donk nan yon lòt tou. Tou lè 2 mesye sa yo pa t ranpòte ase vòt pou yo te genyen eleksyon an. Jose Antonio Kast fini an premyè pozisyon ak 28 pousan vwa yo, e konpare ak Gabriel Boric ki li menm ranpòte 26 pousan vwa yo. Kanpay prezidansyèl la te chaje ak zizani e li te mete aklè tansyon sosyal ki egziste nan peyi Amerik di Sid sa, n ap pale de Chili. Nan yon diskou pou patizan li yo dimanch, Kast te repete retorik ekstrèm dwat li yo, kote li kadre dezyèm tou a, ki fikse pou 19 desanm k ap vin la, tankou yon chwa ant kominis avèk libète. E Boric bò kote pa l, enben li menm li aksepte rezilta yo e li lanse apèl bay patizan li yo pou yo konvenk moun ki doute pou yo vote pou li. Donk, n ap swiv. Donk, randevou a se 19 desanm k ap vini la. Epi, yon lòt kote, lòt pwen nan aktyalite a, sou sèn entènasyonal la, emet, piyaj ak dechoukaj nan Lagwadloup, yon depatman fransè d'outre-mer. Prezidan Emmanuel Macron lanse jodi lendi a yon apèl o kalm. Mouvman leve kanpe a gaye tou nan nan Lamatinik aprè plizyè òganizasyon sendikal te lanse apèl pou mande yo pote kole ak mouvman, sitou pou yo pwoteste kont desizyon gouvènman ki fè manm pèsonèl medikal yo obligasyon pou yo pran vaksen kont kovid 19 la, sinon yo pap ka travay. Pou n konnen kijan sitiyasyon an an jeneral evolye depi 3 jou nan Lagwadloup, ann swiv yon repòtaj kolaboratè nou Jean Lionel Desmarattes. Daprè menm nouvèl yo, barikad manifestan yo te enstale sou tout wout yo nan Lagwadloup te rann deplasman avèk transpò prèske enposib sou zile a. Sèvis ponpye yo rapòte yo te oblije fè prèske 50 entèvansyon nan nwit samdi pou leve dimanch la. Nan Pwentapit, kapital la, kote nou jwenn pi gwo zòn komèsyal la nan Lagwadloup, konfwontasyon lakoz 3 moun pou pi piti blese. Pami yo gen yon granmoun fanm 80 zan ki resevwa yon bal pandan l t ap swiv manifestasyon an sou balkon lakay li. Yon ajan ponpye avèk yon polisye blese tou, tandiske mesyedam leve kanpis yo dechouke anpil magazen avèk boutik nan kapital la ak nan lòt vil. Nan lokalite k rele Mòn Alo a menm, manifestan yo mete dife nan yon pòs polis. Se yon ansanm de sendika travay ki te lanse mo dòd manifestasyon yo pou yo denonse yon desizyon gouvènman fransè a pran nan kad restriksyon pou konbat pandemi kovid 19 la an Frans ak nan tèritwa ki depann de peyi sa. Daprè desizyon an, yon sitwayen fransè ou tout moun k ap viv an Frans dwe gen yon pas pou montre ke moun sa vaksinen kont kovid 19 pou l kapab antre nan yon restoran, yon ba-restoran, yon kafe, yon sant kiltirèl, yon stad spòtif oubyen pou l fè yon vwayaj long distans nan otobis oubyen nan tren. Manifestan yo ap pwoteste tou kont desizyon otorite fransè yo pran pou yo fè tout travayè lasante obligasyon pou yo vaksinen, sinon yo pap kapab prezante sou lye de travay yo. Kòm yon depatman outremè fransè, Lagwadloup, ki genyen yon popilasyon de 400 000 moun, genyen pi move dosye a pou kantite moun ki vaksinen kont kovid 19, swa 33 pousan konpare avèk 75 pousan kòm mwayèn nasyonal la. Depi vandredi pase, premye jou mouvman leve kanpe a, prefè Lagwadloup la, Alexandre Rochat, enpoze yon kouvrefe ki kòmanse a 6 è di swa pou l fini a 5 è di maten. Daprè sa l di laprès, gen kèk enstalasyon elektrik ki domaje, sa ki pwovoke blakawout kèk kote, epi li bay popilasyon an konsèy pou l rete lwen tout kab elektrik ki tonbe. Kanta pou minis enteryè fransè a, Gérald Darmanin, li denonse vyolans la kòm inakseptab, antre giyimè, nan yon entèvyou l bay jounal fransè Le Parisien dimanch 21 novanm nan. Li ajoute 50 ajan polis, manm fòs polis espesyal fransè yo, debake Lagwadloup nan jounen dimanch la pou yo ranfòse yon gwoup 200 lòt polisye ke Pari te deja depeche nan zile Karayib la. Lyonel Desmarattes, Lavwadlamerik, Washington. Mèsi Desmarattes. N ap presize ke jodi a, wout ki mennen nan pò Fort-de-France la, kapital Matinik, ak sa yo ki mennen nan plizyè zòn komèsyal te bloke, daprè direksyon depatmantal sekirite piblik la. Finalman, Premye minis Jean Castex te sipoze resevwa nan menm jounen lendi sa a, ofisyèl eli Lagwadloup yo, aprè gouvènman te fin deside voye ranfò bay polis ki sou zile a. Aktyalite a isit Ozetazini, plizyè moun mouri e blese aprè yon machin ki tap fè vitès frape yo pandan yo tap swiv yon parad Nwèl. Ensidan sa a orifye pèp ameriken an. Sandra Lemaire gen detay. Ou toujou sou Lavwadlamerik. N ap emèt depi Washington DC. E yon ti pwoblèm teknik anpeche ke nou tande Sandra Lemaire ki ta pral pale, ki pral pale nou de ensidan sa ki rive e kote ke, ebyen, genyen nan Wisconsin, byen si, e kote ke yon nèg ki pran machin li, e yon SUV, sa nou ta rele SUV, oubyen yon jeep, jan nou rele l nan peyi lakay, enben, li rantre sou foul la, nan yon parad ke yo t ap fè pou Nwèl, epi genyen moun ki mouri, gen moun ki blese, n a gen pou nou retounen sou dosye sa. Ann atandan, m ap di w, mete mas ou, m ap mete pa m, konsa pa m a pwoteje pa w, a pwoteje w, epi pa w a pwoteje m. N a retwouve Sandra pi ta nan pwogram nan, ou toujou sou Lavwadlamerik. N ap emèt depi Washington DC, epi granmoun pa jwe, mèt kò, veye kò, atansyon pa kapon. Nou kontan anpil pou nou salye tout zanmi k ap koute nou sou tout platfòm Lavwadlamerik. E sa fè nou anpil plezi dèske chak jou nou rann kont ke, enben, kantite moun k ap gade nou, kantite moun k ap swiv nou, enben, sa, y ap ogmante e sa trè natirèlman fè nou anpil plezi. E mesye imigrasyon deja la, n ap pale de Jean Robert Philippe, otorite meksikèn yo, yo menm, yo sezi 2 kamyon trelè ki t ap transpòte plizyè santèn imigran ki t ap kite eta Veracruz nan sid peyi Meksik vandredi ki sot pase la. Jean Robert, sa w ka di nou plis? Ebyen, se yon dekouvèt ke sa siprann otorite meksiken yo, etan done ke yo konnen ke te gen yon dezyèm karavàn ki te pati kite eta Chiapas, patikilyèman, e ki te kite eta Chiapas pou l te vini mete tèt an direksyon nò, epi sa te siprann yo lè yo te wè otobis yo, lè yo te wè trelè sa yo. Ebyen, pa aza konsa, yo te kanpe trelè yo pou yo te tcheke yo, e lè sa yo te tande vwa anndan trelè a, e se lè sa yo gade yo wè se te imigran ki t ap chache chape poul yo pou yo te twonpe vijilans otorite meksiken yo. Erika Noemí Paredes. Erika Noemí Paredes. Héctor Lázaro. Héctor Lázaro. Imigran sa yo, ki te o nonb de 300, te antase tankou sadin nan 2 trelè ki t ap travèse eta Veracruz. Otorite meksiken yo fè dekouvèt la pandan yon verifikasyon woutin sou trelè yo. Ellos vienen, algunos muy sucios, llenos de lodo. Me imagino que por la misma condiciones físicas de los contenedores de los Tonatiuh Hernandez, delege rejyonal Komisyon Dwa Imen Eta Veracruz, deklare yo rive isit la tou sal, tout kò yo chaje ak labou. Mwen imajine nan menm kondisyon avèk kamyon an ki te sal tou kote yo te kwense tankou sadin. Mwen imajine m ke chalè andedan kamyon sa yo te fè yo vin pi sal toujou. Gen lòt ki te miyò pase lòt. Yo pa t gen mask nan figi yo. Pa t gen okenn mezi ki pran pou pwoteje yo, se yo menm ki te responsab pou pwoteje tèt yo kont pandemi kovid 19 la. Lapolis sezi kamyon yo ki t ap transpòte imigran yo. Hay niños, hay niñas, hay menores, me tocó ver mujeres embarazadas, personas con enfermedades, gripas, tos, ¿no? En ese momento se Delege Komisyon Dwa Imen Eta Veracruz la, Tonatiuh Hernández, ajoute genyen ti gason, ti fi, adolesan nan gwoup la. Mwen wè fanm ki ansent, moun ki malad, ki gripe, k ap touse. Nou te mande pou medsen verifye kondisyon sante yo. Doktè k ap travay nan biwo komisè gouvènman an te asiste yo avèk jantiyès, epi yo te ba yo medikaman nesesè. Polisye yo te fòme yon kòdon sekirite pou imigran yo monte abò otobis ki ta pral mennen yo nan vil Coatzacoalcos, kote yo mete yo nan an gadavi nan plizyè selil. Imigran sa yo soti nan peyi tankou Gwatemala, Ondiras, Ayiti, Repiblik Dominikèn e menm Bangladèch, daprè otorite meksiken yo. Sèvis Imigrasyon Meksiken itilize polis federal pou idantifye chak imigran. Sèvis Imigrasyon pral detèmine estati imigran sa yo. Nan somè Etazini sot reyalize avèk Meksik e Kanada semèn pase a, administrasyon ameriken an pwomèt pou l envesti nan Amerik Santral la avèk nan sid Meksik pou ankouraje devlopman epi ede frennen flo imigrasyon an, dapre anons minis afè etranjè Meksik la, Marcelo Ebrard, fè pandan yon konferans de près. Amerik Santral ak pati sid Meksik, kote gen anpil povrete, se baz anpil moun itilize pou chache travèse fwontyè Meksik pataje avèk Etazini ilegalman. Pou kounye la, gen 2 karavàn k ap pran direksyon fwontyè a, yon desizyon ki bay Etazini anpil kè sote pou prezans imigran sa yo pa vin kreye menm pwoblèm ki te poze mwa septanm pase a, lè plis pase 8000 imigran, pifò se te Ayisyen, te mase anba pon entènasyonal Del Rio a nan eta Texas. Jean Robert Philippe, Washington. Donk, Jean Robert, kesyon karavàn sa, li vin tounen, m pa konnen, li vin tounen yon rityèl, li vin tounen fè, li fè pati de kilti zòn nan, n ap pale de zòn Amerik Santral. An jeneral, nou di Amerik Santral, Karayib, men gen Amerik di Sid tou, paske gen moun ki kite Brezil, gen moun ki kite Chili, ki yo menm tou yo rantre nan karavàn nan, Jean Robert. Wi, paske anpil moun rete kwè, Jacquelin, ke se meyè fason pou yo rive Ozetazini. Sa se moun ki pa, yo panse ke se meyè wout la, si yo ka rive o Meksik, ebyen li fasil pou yo travèse fwontyè a rantre Ozetazini. Sa se petèt kote petèt yo kapab twonpe yo, men an palan de karavàn nan, n ap di ke kontrèman avèk nan tan lontan, lè karavàn nan te konn fòme nan Amerik Santral, nan Ondiras, nan Salvadò, ebyen fwa sa a, karavàn nan li fòme menm alenteryè menm de Meksik menm, avèk menm objektif la pou yo wè nan ki mezi yo kapab travèse fwontyè Etazini pataje avèk Meksik pou vin chache yon lavi miyò nan sèten ka, men kanmenm nou konnen ke se yon bagay ki trè trè difisil e nou wè fwa sa a malgre tantativ, diferan taktik ke imigran yo itilize pou yo èske yo kapab twonpe vijilans otorite meksiken yo pou yo kapab rive sou fwontyè a. Men Jean Robert, m wè sa pa anpeche m wè otorite yo pote, genlè yo pote manje pou yo, yo pote dlo, paske nan repòtaj ou a, m wè ke gen moun k ap resevwa dlo e se pa yo menm k achte dlo a, se moun ki pote l pou yo. Wi, se sa yo rele yon solidarite, paske wout la se yon wout y ap fè a pye, anba flanm solèy, chalè, donk moun yo dezidrate, donk se meyè fason se pou popilasyon meksikèn nan menm pote kole avèk yo, ba yo asistans nesesè pou èske yo ka kontinye wout la, men yo fè fas a yon seri difikilte tankou pwoblèm sante, pwoblèm lafyèv. Pa egzanp, premye karavàn nan pèdi anpil nan manm ni ki pa kontinye vwayaj la, alò ke dezyèm karavàn nan se li ke n ap swiv kounye a pou nou wè èske y ap rive a destinasyon. Mèsi Jean Robert Philippe, ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC. E fò n di ke pral gen sa yo rele Thanksgiving pa bò isit, jou Aksyon de Gras, e Lavwadlamerik ap gen yon pwogram spesyal pou nou nan okazyon. Menm jan tou ke n ap gen pwogram spesyal nan fen ane a, Nwèl, premye janvye, se, kon di Lyonel ta di, se pa vini w ki pou sove w, paske n ap gen de pwogram spesyal nan okazyon. N ap retounen nan aktyalite a konsènan peyi Dayiti. Pati politik Viv Ayiti bay jiska lendi 29 novanm 2021 pou siyatè diferan akò, notamman Montana ak 11 septanm yo pou yo siyen yon akò inik pou rezoud kriz politik la, pandan l kwè premye minis Ariel Henry dwe kite primati a pou movèz gouvènans ak egzijans atik 149 konstitisyon an. Yon repòtaj Renan Toussaint depi Pòtoprens. Kòdonatè jeneral estrikti politik sa, Biron Odigé, evoke atik 149 konstitisyon 29 mas 87 amande a pou l reklame demisyon premye minis Ariel Henry, li estime ki pa byen jere peyi an sou plan sosyo-politik ak ekonomik ak delè legal chèf primati lan ki se ant 90 ak 120 jou. Pa genyen ankenn kote anndan konstitisyon an ki garanti pouvwa l genyen la jounen jodi a. E ankò plis, mezanmi, pandan 120 jou sa a, Ariel pase nan tèt primati la, kenbe pouvwa, ni prezidan, ni premye minis, tou lè 2 pouvwa sa yo nan men l. Men si n ap poze tèt nou kesyon, pandan 120 jou sa a, kisa Ariel fè? Mesye Odigé lanse yon iltimatòm jiska 29 novanm 2021 pou mande siyatè diferan akò jwenn yon antant inik pou rezoud kriz politik la. Ansanm sektè, kit se moun ki nan PEN, kit se moun ki nan Montana e autres, paske gen plizyè lòt gwoup k ap reflechi. Nou menm nou chita avè tout. Men n bay iltimatòm nan jiska lendi 29. Alò nou pran iltimatòm nan selon yo menm, paske yo menm yo dakò apati de lendi 29 gon desizyon final ki pral sòti pou n di men kijan yo pral dirije peyi a. E nou pran yo o mo, nou pran yo o serye. Men apati de lendi 29 la, nou pap gen ankenn bagay n ap sere pou pèsonn, n ap vin la, n ap met tout kaka chat deyò. Bò kote pa l, Mèt Wilson Joseph kwè se mizanplas Konsèy nasyonal prezidansyèl 3 moun nan k ap kapab rezoud kriz politik la. Nou panse yon konsèy prezidansyèl ki gen ladan l laprezidans, ki gen ladan li le Sena, ki gen ladan li sosyete sivil ou laklas politik, ke yo menm yo te ke wè yon prezidan senpleman. Aprè tout chita pale e negosyasyon plizyè sinyatè anndan akò Montana vin rankontre nou, n ap tann e avèk anpil sajès tout lòt moun ki anndan Montana yo pou yo santi yon nesesite pou nou mete tèt nou ansanm pou nou debloke peyi a. Pandansetan, pwoblèm sosyo-politik ak ekonomik yo ap agrave detanzantan, kote lavi chè, grangou, chomaj ak ensekirite kontinye taye banda seryezman ann Ayiti. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. N ap kite Pòtoprens, nou pral Okay, kote ke, enben, zòn nan te fete, oubyen depatman Sid la te fete 20 novanm nan, ki se jounen mondyal timoun. Jean Ernst Eliscar depi vil Okay. Se nan mitan anpil anbyans, kè kontan griyen dan, seremoni pou te make jounen mondyal timoun nan selebre nan vil Okay, samdi 20 novanm 2021 an. Se te okazyon pou timoun yo te fè tande vwa yo. Sarah Loudjina Pierre, 13 lane, ki te pale nan non tout timoun peyi Dayiti, egzòte otorite nan Leta pou respekte ak mete an aplikasyon konvansyon ki gen awè ak dwa timoun nan. En plein XXIe siècle, il est inadmissible qu'aller à l'école soit un luxe, qu'un enfant obtienne des droits de santé, qu'il puisse manger et dormir en paix dans la sécurité, ne doit plus être qu'un conte de fées pour les enfants. Vouloir grandir dans un environnement sécuritaire ne doit plus être qu'un rêve. Cela n'arrivera que quand chacun de nous aura assumé ses responsabilités et accepté de s'engager véritablement, sans hypocrisie, dans la lutte pour le respect et la promotion des droits des enfants. Depatmantal Sid Enstiti Byennèt Sosyal la nan Sid, Bertrand Méridien, drese yon tablo sonm sou sitiyasyon timoun yo ap viv aprè tranblemanntè 14 out 2021 an nan sid peyi a. Deja pou le Gran Sid, suite avèk notre ankèt relative au séisme 14 août, il y a environ 4000 enfants qui sont en situation difficile. Nou ka atann, nou ka wè sa k ap tann nou avèk plis de 4000 enfants qui sont en situation difficile, situation de difficulté, maltraitance, enfants de rue et autres. Gen anpil travay pou nou fè. Reprezantan UNICEF la ann Ayiti, Bruno Maes, fè konnen Jounen mondyal timoun nan ane sa a komemore nan yon kontèks difisil nan peyi Dayiti. Alors en Haïti, la journée mondiale de l'enfance est célébrée dans un contexte, il est vrai, très particulier où le pays fait face à de multiples crises et urgences qui affectent les enfants et les populations en général. Et l'une des dernières et des plus aiguës est née du tremblement de terre du 14 août 2021. N ap raple, se 20 novanm 1989, Asanble Jeneral Nasyonzini te adopte konvansyon ki gen awè ak dwa timoun e ke Leta ayisyen te pral ratifye 23 desanm 1994. Jean Ernst Eliscar pou Lavwadlamerik, Okay. Mèsi Jean Ernst Eliscar, nou pratikman rive nan fen pwogram. Se te yon plezi, kòm dabitid, pou n t avè w, pou n te prezante w pwogram sa an lang kreyòl ayisyen ki se Randevou Enfo. Mèsi pou atansyon nou, mèsi pou fidelite nou, mèsi pou tout zanmi k ap ajoute sou lòt zanmi k ap koute nou, ke se nan Instagram, ke se sou Facebook, ke se sou paj nou an VOA Nouvèl. Sa fè nou plezi. Epi nou vle salye tou Fred Kaimit ki li menm, menm si nou pa wè l, k ap fè yon travay ekstraòdinè. Se li k ap okipe l de dijital pou nou kounye a. Se yon nouvo, yon jou n a prezante l la, paske misye menm li pa fè sèlman dijital, li fè repòtaj tou. Enben yon lè n a gen okazyon fè konesans avè l. Donk nou wè ke ekip la ap ogmante, ekip la ap amelyore, ekip la ap pèfeksyone. Ou di nou sa, men nou menm nou ka di w sa tou. Mèsi pou atansyon nou. E mèsi Ben, mèsi madam Abderrahmane, e epi mèsi Demarat, epi mèsi tout korespondan nou nan peyi Dayiti, sanble Jean Robert Philippe, epi chèf sèvis la, Sandra Lemaire. Mwen se Jacquelin Belizaire k ap swete nou pase yon bòn fen jounen, epi randevou a demen sou Lavwadlamerik n ap emèt depi Washington DC. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Fouco, n ap kwaze nan lòt videyo, au revoir, à la prochaine. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir.